Alelouya. Donk, youn nan vèsè e dans le contexte du Nouveau Testament ki e ankò plis eksplisit e ki pale de lwil onksyon sent, se Jak chapitre 5, vèsè 14 e 15. Jak chapitre 5, vèsè 14 et 15. Dit ceci. Il dit, quelqu'un parmi vous est-il malade? Qu'il appelle les anciens de l'église et que les anciens prient pour lui en l'oignant l'huile, en l'oignant l'huile d'onction sainte au nom du Seigneur. Au nom du Seigneur. Li di, ebyen, si ke gen moun nan mitan nou ki malad, ebyen, ya manyen rele ansyen yo, epi ansyen yo menm ya wen yo avèk lwil onksyon, epi lapriyè o non di Senyè Jezikri, epi ya geri. Donk, e domaj, e la relijyon tèlman fè nou di tò, gen ekip moun k ap peri nan mitan nou, gen ekip malad ki ta geri, gen ekip moun ki gen kansè ki ta geri, gen ekip moun ki gen sida ki ta geri, gen ekip moun ki genyen kis nan ovè ki ta geri. Men, domaj, tout zam ke Lesenyè ba nou, ou la, donk, ki kapab e aktive la puissance de Dieu, ou la, l'onction de Dieu, la guérison divine, et cetera. Donk, la relijyon fò mete yo, fò mete yo de kote. Men gon dam, yon dam ki k ap travay nan, alò, se yon polisyè ki nan ministè nou, ki nan ISGPN, epi li rete l gon, li santi doulè senti, li pa ka kanpe, lè l al travay li pa ka kanpe, epi li gon pakèt kis. Lè l al kay doktè, epi doktè wè li gon nich kis sou li. Ou la kis nan ovè, pyè nan ren, etsetera. Epi, lè ke li rele nou antanke kòmandan dans le royaume de Dieu, antanke santinèl, epi n di l, donk sa, se peu de chose. Se sa se peu de chose. E pa rapò avèk sa ke Bondye abitye fè, di sa se peu de chose. Voilà, di l, ne t'inquiète pas. Ne t'inquiète pas. N'ayez pas peur. La devan sa Bondye konn abitye fè, donk sa son vigil. Epi yon kote a, epi lè ke l vini, nou pran lwil onksyon nou, nou wen l. Ou la, nou wen l, ay gen kote antanke otorite espirityèl, donk nou pa ka touche avèk men nou, nou men nou ba l lwil, pou l al lakay li, epi pou li wen kote nou menm nou pa ka manyen, etsetera. Nou lapriyè, epi lè l tounen kay doktè, epi doktè di l, donk, li wè tout plas kote ki te gen kis yo, bay plas yo sen, sa vle di yo clean. La ou konprann? Doktè sezi, doktè di, men sa k pase, kòm m te wè yon nich kis ki te sou ou la. Doktè a di, m pa konn sa k pase konsa. Doktè a di, m wè tout kis yo, tout disparèt, m wè kote a clean. La ou konprann? Ebyen, sa ke dyab konnen, ebyen, dyab la l voye ekip fo doktè. Li t ap ba w ekip fo ansèyman. Li dwe enpozisyon dè men pa lamòd, ou konprann sa m di w lan? Epi moun ap mouri nan mitan nou, piw piw, kansè ap touye moun, sida ap touye moun, kis nan ovè ap touye moun, pyè nan ren ap touye moun, fibwòm ap touye moun. E se pa gen mirak ki ka opere nan mitan nou. Rezon an, paske tout sa ke Bondye ba nou kòm zam, epi nou mete yo de kote. Ou konprann? M ap pataje yon temwanyaj. M pa konnen si ke m jwenn odyo a, odyo temwanyaj la, m ap pataje l avèk nou. Se yon sèvant ki Ozetazini, e li abite nan zòn Washington, epi l ap swiv nou via entènèt. M pa rekonèt li, li pa rekonèt mwen fizikman, sèlman l ap swiv emisyon nou yo. Li se yon fidèl oditris ki toujou ap swiv, ap tande emisyon nou yo. Epi li gen yon pwoblèm doulè senti. L ap esplike m sa, l ap mande m pou m ede l lapriyè. Li di, e pastè ede l lapriyè paske li gen yon doulè senti. Tout doktè ki pase, li pa janm jwenn solisyon. E la pafwa l konn kouche, donk pou l leve, se moun ki pou ba l men, eksetera. Li pafwa l konn leve, li pa ka al travay, e akoz de doulè senti a, poutan tout doktè ke l pase, li pa janm jwenn solisyon. Epi lè ke m antre nan lapriyè pou li, epi pandan ke m sou jenou m ap lapriyè pou li, epi le Senyè òdone m, li di m, konpoze yon lwil. Konpoze yon lwil. Konpoze yon lwil donksyon 7 e voye l ba li. E m konpoze lwil la, m priye sou lwil la. Mwen di tout sa ke m gen pou m di. Paske, nòmalman, lè ke w konpoze yon lwil antanke minis de levanjil, ou gen otorite, ou gen pouvwa. Ou la, efè ke lwil la dwe fè, ou gen pouvwa, donk, pou deklare sa sou lwil la, e egzakteman sa w deklare a, lè ke yon moun aplike l sou lavi l, se sa k ap fèt. Se ke w deklare sou lwil la, kèlkeswa moun ki aplike lwil sa sou li, se pou moun sa geri, kèlkeswa fòm de maladi ke l ta genyen. Se pou moun nan beni, se pou moun nan jwenn travay, se pou moun nan sesi, sela, se pou moun nan anfante. Donk, efè ke w ta renmen lwil la fè a epi ou pwononse l sou lwil la. Pou m fini avèk temwanyaj sa, avan ke mwen kominike nou dotre sekrè. Epi, lè ke m fin voye lwil la bay sèvant lan, sè a rele sè Magarèt, padon, mwen voye lwil la ba li, epi nan menm sware, mwen endike l, mwen di l men kòman, men kòman, men kòman pou li itilize l, men kòman pou l aplike l, kote l santi doulè yo, eksetera. Nan menm sware, sèvant lan pase lwil onksyon an nan senti l, nan demen, li rele mwen, li di m, Pastè Pierre Richard, avèk yon kè chwaye, li rele m, l ap remèsye nou, toute la gloire est à Dieu, li di, Pastè Pierre Richard, men ki mirak ki opere nan lavi l. Kote l te gen dè e dè zane avèk yon senti fè mal, kay tout doktè ke l pase, tout medikaman yo ba li, anyen pa mache, ebyen lwil onksyon nan li pase, li pa janm santi bagay konsa ankò. Epi lè l chita, lè pou l te leve, se te yon peripesi. Lè l kouche, lè pou l te leve, se te yon peripesi. Ebyen kounye a l di l fè sa l vle avèk senti l. Nou ta konprann wi. Donk li kouche lè l vle, li leve lè l vle, li chita lè l vle, li leve lè l vle, san pwoblèm, san ke li pa bezwen sekou de yon moun ki pou vin ba l lebwa pou li leve nan kabann li oubyen pou li leve sou chèz ke l ta chita. Donk nan ka sa, m pa menm prezan donk pou m enpoze l lèmen, mwen sèlman konpoze lwil la epi nou fè priyè pou n fè sou li, nou fè de deklarasyon pou n fè sou li, epi nou relache l, nou voye l ba li. Epi men mirak ke li opere nan lavi. Donk, m ap yon ti jan prese paske m pa vle fè yon senkyèm odyo. Donk, an reyalite, pa gen lwil, ou pa ka al yon kote pou achte yon lwil pou di se yon lwil sent. Non, sa pa egziste. Pa gen okenn magazen, pa gen okenn boutik, pa gen okenn famasi ke w kapab ale pou jwenn yon lwil, yon lwil sent achte. Sa pa egziste. Donk, yon lwil li kapab vin sent, se pa rapò avèk òm de Dye ki konpoze l la. Ou la, se pa rapò avèk priyè ke òm de Dye a fè sou li. Se apati de la ke lwil la li vin sent, li vin onksyone, li vin sent. E apati de la, lwil sa l kapab fè dè zefè ekstraòdinè nan lavi nou. E madi demen ap fè 15 jou, epi m gen yon jenn fi nan ministè nou, epi pandan ke li te fin, li vin nan sèvis, epi lè l rive lakay li, epi l santi se yon men k pran l, k ap toufe l, epi l kouri vin kote m, li kouri, l kouri vin kote m, li vin mawonnen avè m, li di, pastè, pastè, li santi dyab vle manje l tou vivan, li santi l ap toufe, men se yon jenn fi ki an rebelyon, m ka di sa, paske li a sanksyon legliz la. li an rebelyon, li al ansent san l pa marye, eksetera. Epi, pa konpasyon, epi m lapriyè. Lè ke mwen l ap rakle, e m te gen boutèy lwil onksyon m, epi m rale l. Epi mwen, pandan ke m ap lage l sou tèt li, epi mwen deklare, m di ke lwil sa tounen dife pou brile tout demon, tout espri ki nan lavi jèn fi a. Epi menm kote m kòmanse lage lwil la sou tèt li, tak, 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 demon yo pran rele anmwe, dife, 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 voye yo ale, voye yo ale. Donk, dans le royaume de Dieu, mwen toujou di sa, Dieu n'est pas uniforme. Dieu est multiforme. Pa gon grenn fason pou chase demon. Gen gon miltip fason ke w kapab chase yon movèzespri nan lavi yon moun. Donk, e m konnen gen anpil moun ki ta renmen konnen kòman ou kapab konpoze yon lwil onksyon sent. Ou la dans le contexte du Nouveau Testament, ou la si dans le contexte de l'Ancien Testament, donk nou wè kòman ki e pwovizyon ke Lesenyè te bay nan Egzòd 30, vèsè 32 et 31. Men dans le contexte du Nouveau Testament, de la Nouvelle Alliance, kòman ou kapab prepare, konpoze yon lwil onksyon sent. Donk, sa mwen pa ka bay li o gran piblik, e paske nan e Matye chapitre 7, e vèsè 6, Jezikri deklare, On ne donne pas les choses saintes aux chiens. On ne jette pas les choses saintes aux chiens. Sa vle di, gen de konesans, gen de sekrè, se pa tout moun ki dwe genyen konesans sa, se pa tout moun ki dwe genyen sekrè a. W ap wè menm o tan de Jezikri, gen bagay ke Jezikri di pèp la, li di yo l an parabòl. Epi, lè ke li nan pozisyon retire avèk disip yo, ok, lè sa a li esplike disip yo senpleman kisa ke li te vle di. A di pa tout konesans ke Jezikri li kominike avèk foul. Gen konesans li bay senpleman lè disip, paske li t ap prepare yo pou yon misyon espesyal. Donk, e sekrè ke Lesenyè ba nou, sekrè ke Lesenyè ba nou pou konn kòman pou kapab prepare lwil onksyon sent, sa li rezève senpleman avèk lè lidè eklezyastik, lè lidè espirityèl, lè kondiktè espirityèl. Donk, si ke gon pastè k ap tande m la, k ap tande ansèyman, gon apot k ap tande ansèyman, gon pwofèt, evanjelis, doktè. Donk, pou mwen kominike sekrè avèk yon moun, fòk ou, premyèman, swa ou se yon apot, fòk ou fè pati de kategori moun ke Bondye rele e dans le sacerdoce, ou la, fòk ou genyen youn nan 5 don misteryèl yo. Fòk m konnen swa w se yon apot, oubyen yon pwofèt, oubyen yon evanjelis, oubyen yon doktè, oubyen yon pastè. Paske se moun sa yo ki abilite, ki kapab konpoze lwil donksyon sent, ki kapab priye pou kapab rann lwil la li onksyone, li sanntifye, ok, e ki kapab rann ke li fè efè nan lavi moun. Donk pou mwen fini, m ap di byen rapid, nenpòt moun pa abilite pou konsakre moun. Donk, le royaume de Dieu, se, le royaume de Dieu gen prensip, gen disiplin. M pral di yon bagay ki fò la, paske m p ap gen tan fè detay. Pastè pa konsakre pastè. Lè w se yon pastè, ou dwe konsakre pa yon apot. Yon pastè kapab konsakre dyak. Yon dyak, yon pastè kapab konsakre ou la ouvriye nan ki anba lidèchip ou. Men yon pastè pa abilite pou l konsakre pastè. Paske yon pastè li de menm ran ansanm avèk ou pa ka konsakre l. Donk se apot ki abilite donk pou konsakre pastè pou etabli l dans le ministère. Yon pastè ou menm ou kapab konsakre dyak, ou kapab konsakre evanjelis, ou kapab konsakre dyakonès, ou kapab konsakre ou la lòt moun ki antoure w dans le sacerdoce. Donk nou te vle e pote presizyon sa a pou nou. Padon. Ou pap janm wè, ou pap janm wè, donk yo mete yon direktè jeneral, pou se yon direktè jeneral k al plase l. Ou la, w ap wè, yo ka, y ap nonmen yon direktè jeneral, w ap wè y ap deplase yon minis, ou la, donk pou al e plase l, enstale l nan pòs li. Y ap delege yon pi wo grade pase l. Ebyen, dans le sacerdoce, c'est de même. Ou la, donk yon pastè k ap antre dans le ministère, ou la, donk ou ap bezwen yon apot ki pou konsakre w, ki pou entwodui w dans le ministère, ki pou vide lwil sou tèt ou, konsakre w, priye sou tèt ou, impoze les mains, etc. Men si se yon pastè, pastè a de menm ran ansanm avèk ou, pastè a de menm nivo ansanm avèk ou, pastè a pa abilite pou konsakre w. Donk, petèt yon lè n a retounen e sou pwen sa, paske lè a gentan vrèman fini sou nou. Donk, nou rete la e pou jodi a, nou espere ke ansèyman sa li va edifye e maksimòm de moun posib. C'était votre serviteur, Pasteur Pierre Richard Mérouget, sòti.